Jan m te di nou an, bagay Jovenel la pa yon bagay piti. E se kounye a anpil moun kòmanse pran konsyans de sa k ap pase a. M gen lenpresyon menm Mendel, lè l rive devan jij lan, li kòmanse ap pran konsyans, l ap konprann sa k ap rive l lan vrèman. N ap wè ke tèlman li sanble yon kon moun yo fèk lage, yon moun ki pa konn sa l vin fè la, avoka a oblije mande l èske li te konsome dwòg. Se pa nenpòt ti kesyon. Si yon avoka ka poze yon kesyon konsa, se ke yo pral fè rechèch pou yo jwenn èske Mendel pa konn achte dwòg, èske l pa konn patisipe, li pa konn pran de bagay ki pa legal Ozetazini. Bagay lwa, bagay kou nan Etazini se pa bagay jwèt li ye. Ou wè lè yo te voye manda ba li, yo di ke y ap vin pran l, li te fè videyo sòti. Li panse se yon blag, se pa yon blag li ye. Yo aktyèlman la yo pran paspò Mendel. Sèt, yo libere l, li nan lari. Poutan li pa ka nonmen non madan Young Black okenn kote. Menm zanmi l, an palan de moun ki konn fè live ansanm avè l, pa ta sipoze manyen non madan Young Black. E yo di l sa. Anpil moun toujou panse se jwèt, kou yo mare yo, yo anba kòd, y ap konnen. Paske bagay isit, bagay lwa pa konn nan griyen dan ansanm avèk moun. Yo di menm son Mendel yo pa ta sipoze itilize. Paske tout sa yo, se de prèv yo ye, ann di si son an te gen yon tandans asèlman, eksetera. Tout sa se de prèv ki ka anfonse ka a plis. Anpil moun panse se paske yo renmen Mendel ki fè y ap moute fè live joure pou li, y ap joure madan, manman pitit Young Black la. Se pi gwo erè yo ka fè. Paske si yo ta moute nan sous sa yo, sa ap ajoute ankò sou Mendel. E menm moun sa yo, yo ka twouve anba sanksyon. Paske zak Mendel te fè a, se pa yon zak senp li ye. Anpil moun ki ap defann Mendel paske yo renmen lè Ayisyen renmen yon moun, tout sa w fè bon. Fòk nou konnen kisa Mendel te fè. Li di ke li gen yon videyo yon moun ki ap fè bagay avèk yon lòt moun, epi li di moun nan konsa, si w pa vle mwen voye l bay lòt blogè yo, kontakte m. Ha! Se pa ti bagay piti non, bagay sa yo pini l trè di Ozetazini. E sa fè anpil jèn fi ki viktim ann Ayiti oubyen Sendomeng lè yo lage foto yo oubyen videyo yo, se paske nan peyi kote ke yo pa respekte lwa, pa gen jistis ki fè sa rete enpini. Nan peyi tankou Etazini, yo pini bagay sa, yo pini lwa sa. On moun ki lage videyo, ki lage foto w deyò, li ka pran gwo pèn. Ebyen se sa ki rive Mendel la. Atout li pa t vre, jiska prezan pa gen moun ki konnen si te gen videyo vrèman. Poutan, Mendel pran prizon, li pran, m di sa, depi w pran prizon, pran prizon nèt. Ou gen yon kazye jidisyè. Ebyen, anpil moun di konsa ke Madanm Young Black, li fè mal o Mendel, se blag l ap fè, se trip li konn trip, se amize li konn amize. Sa ki pase la ta sipoze fè tout moun pran konsyans. Menm ou menm ki ap fè vye kòmantè negatif, w ap fè vye kòmantè, ke se swa sou fizik yon moun oubyen w ap eseye arsele moun nan sou yon bagay moun nan genyen, ou ta sipoze kòmanse pran konsyans sou sa. Paske, gen yon jou k ap rive ki p ap jou. Gen de moun w ap kwaze, w ap panse yon senp kòmantè w pral fè, w al kouche lakay ou dòmi, moun sa gentan al rele w lajistis. Paske li gen dwa. Anpil moun kounye a eklere, yo konn sa y ap fè. Donk se nou menm ki pou vin pridan. Pridan avèk kontni n ap pibliye, pridan avèk sa n ap di lè nou nan live, eksetera. Donk anpil moun ap priye pou bagay sa pase, men m ta swete ke nou pran sa pou egzanp. Gen bagay ki ta sipoze sispann, ki ta sipoze fini an 2025.